Nou konnen ke depi mwa janvye, depi lè OPS te lanse eta dirjans, Ministè Sante Piblik ak Popilasyon te a pye dèv, sa vle di Ministè Sante Piblik ak Popilasyon t ap travay. E depi lè sa, viris lan potko rive, nou te ranfòse selil dalèt nou, nou te ranfòse siveyans epidemyolojik nou, e nou t ap travay tou sou lòt pwen tankou sansibilizasyon, kominikasyon, kowòdinasyon e prizanchaj. Depi le 19 mas, tout moun konnen ke viris lan rantre nan peyi an e ke jiska dat nou genyen 15 ka pozitif. Donk nou kontinye ap travay sou sansibilizasyon, sou kominikasyon, sou dyagnostik, men nou kontinye tou ap travay sou prizanchaj moun sa yo ki trape viris la. Gen diferan desizyon ki te pran, gen yon komite syantifik ki te monte, ki fòme de 14 pèsonaj, m kwè premye minis lan te deja pale de sa. Komite syantifik sa, l ap genyen pou l apiye Ministè Sante Piblik ak Popilasyon nan sa l ap fè deja e pou l konseye l sou sa pou l korije e sou sa pou l kontinye fè. Gen yon dezyèm komite ki te mete sou plas, yon komite operasyonèl, miltisektoryèl. Lè m di miltisektoryèl, se pa sèlman Ministè Sante Piblik ak Popilasyon ki fòme komite sa a, gen moun nan sektè prive, gen lòt moun ki nan komite sa a k ap apiye Ministè Sante Piblik nan desizyon operasyonèl ke yo gen pou pran. Donk, e m toujou kontinye di ke se atravè sansibilizasyon ke n ap limite dega ke viris lan ka fè nan peyi a. Mentnan, m pale de prizanchaj, si gen moun ki malad, fò gen yon kote pou pran yo an chaj. E prizanchaj lan, li genyen diferan ribrik ladan l, fò gen lokal, fò gen ekipman, fò gen medikaman, fò gen pèsonèl ki pou pran chaj moun sa yo ki trape viris lan. E prezidan, w ap pèmèt mwen, avan ke m pale de sa ke nou deja fè an tèm dekipman, felisite pèsonèl sante, tout kategori konfondi ki deja ap pran swen moun sa yo. Chapo ba pou nou, jan m te di yè a, paske travay lan pa fasil. Nou konnen ke tout ekipman nou pa ka jwenn yo nan peyi a, gen founisè loko se vre, men kantite materyèl ke nou bezwen, nou p ap ka jwenn tout materyèl sa yo an Ayiti. Donk se sa k fè nou te fè on premyè rekizisyon an gan mediko, an blouz non steril, an analizè otomatik, an monitè, an respiratè e akseswa, an li lopito, an ponp denfizyon, an mask N95, sitou pou pèsonèl medikal lan, an mask chirijikal jetab, an ekipman de pwoteksyon endividyèl. Ekipman de pwoteksyon endividyèl, se sa, pa egzanp, anbilansye mete, se sa on medsen ki pral sou yon malad ki trape kowonaviris mete. Kisa ekipman de pwoteksyon endividyèl lan gen ladan l? Li gen linèt, li gen vizyè, li genyen chosi. Se tout sa moun nan mete. Donk nou te fè yon premye rekizisyon, kote rekizisyon sa a te monte 6 milya 300 milyon de goud. Men vi limitasyon ke nou te genyen, ke nou genyen nan resous nan peyi a, nou te blije diminye rekizisyon sa a, e se konsa, olye de 1 milyon 250 mil blouz non steril, nou vin kòmande 300 mil, e olye de 1 milyon dekipman de pwoteksyon endividyèl pou pèsonèl, nou vin kòmande 250 mil, ki fè ke kòmand sa a vin monte aktyèlman a 1 milya 870 milyon de goud. Ofireyamezi ke n ap gen plis ka, n ap toujou kontinye kòmande. Ki kote nou kòmande? Se an Chin ke nou kòmande ekipman sa yo, e lè yo voye pwofòma a ban nou, nou wè ke ekipman sa yo, tout sa ke m sot site yo, yo kout, yo peze 463 tòn. E ekipman sa yo ap genyen pou yo vini pa avyon. Chak moun k ap gade m, k ap tande m la, antreprenè k ap viv nan peyi Dayiti yo, patnè teknik e finansye yo, tout lòt zanmi peyi Dayiti, PM nan la, m kwè nou tout nou konn nimewo li, paske se yon moun ki pran tout telefòn. Bon, menm jan avèk mwen, sa vle di nou kapab pale avèk li, l ap ban nou tout enfòmasyon, minis finans lan, pou n ta kapab jwenn yon èd, paske se pa yon sèl kou 463 tòn nan pral antre. Pou n konprann byen, jan minis sante piblik lan sot di l, premyè kagezon an ka rive, pa egzanp, li pale de premyè semèn avril. Men, se 5 vwayaj. Sa vle di sa ka rive tout mwa davril la, pou rive jis kòmansman mwa me, se ekipman ak materyèl medikal k ap antre nan peyi a. Sa vle di, si w ap bay yon kout men, l ap byenveni. Komite miltisektoryèl la, k ap gade m, k ap tande m la, mwen konnen ke genyen de sòlda, de moun de bòn volonte k ladan l. M ap mande nou tou, nou gen gwo zanmi, m konn sa, kòmanse pale avèk yo pou n wè ki kout men ke yo ka bay. Si se pa, si se yon kago ke yo ka jwenn pou nou, l ap byenveni. Nou pa, lè sa a, nou p ap menm bezwen kòb ankò. Paske nou konnen se de moun ki gen gwo kontak, moun ki nan komite miltisektoryèl la, e lòt moun ki pa nan komite a tou. Des Ayisyen ki aletranje, des Ayisyen ki ann Ayiti, ki ta renmen ban nou yon kout men pou nou leve, lè n di 463 tòn, si n retire yon vwayaj ladan l, n ta di n retire 90 tòn, rès ki rete a, l ap 373 tòn pou 4 lòt vwayaj ki rete a. N ap tann kout men nou, n ap tann konkou tout moun, paske pwoblèm sa a, se pwoblèm nou tout. Prekosyon pa kapon. N ap redi l ankò, zafè 3 pa de distans la, zafè lave men nou an, sa otorite yo mande nou an, fò n lave men nou, fò n lave men nou chak tan. Pa egzanp, nou wè m sot nan la nan aktivite a, anvan m monte machin nan, m prale, m pral lave men m. Epi, 3 pa de distans. Nou wè distans mwen menm ak premye minis lan, nou wè distans minis yo kanpe. Sa vle di, fò nou respekte sa. E lòt pwen ki pi enpòtan, se pwen ke premye minis lan sot pale de li a, men ni, zafè mas la. Sa nou wè la a, mwen menm se ann Ayiti l fèt. Mas pa m nan. Se yon modèl ke yo ban mwen, sa vle di, ki fèt ann Ayiti, ke nòmalman ki pa jennen w lè w mete l, oke, sa vle di jodi a, mas sa a, li menm, Premye minis lan sot pale de 11 milyon, mwen menm mwen te pale avèk li, li di m la pral wè, paske kòm nou konnen gon pwoblèm lajan, paske si w pral kòmande 20 milyon mas, anpil kòb, Premye minis lan, m kwè li gentan ap pran dispozisyon, m kwè ke genyen 1 milyon ke antreprenè nan sektè tekstil lan pare pou fè nou kado, nou menm nou pare pou n ta achte premye 10 milyon sa ki konfime e dezyèm 10 milyon ke m mande PM nan l pral travay sou li, pou nou ta kapab bay tout moun alawonnbadè nan peyi a mas pou yo mete nan figi yo jiskaske pandemi an li fini. M ap di tout moun, batay sa n ap mennen jodi a, se batay tout moun e se sèlman ansanm n ap ka pote laviktwa. Si nou pa deside mete tèt nou ansanm pou nou anpeche kowonaviris lan gaye nan tout peyi a, malerezman, se ansanm n ap gen pou nou peye konsekans lan. E konsekans yo, y ap anpil. Nou wè kouman sa ap pase nan lòt peyi. Prekosyon pa kapon, n ap redi l ankò, mete mas ou, lave men nou, respekte distans sosyal yo, sa nou rele 3 pa distans lan, epi lòt modòd la, si w pa bezwen, rete lakay ou. Si w pa bezwen anyen kay vwazen an, pa travèse. Si w pa bezwen anyen nan lari a, rete lakay nou. Paske malè avèti pa tiye kokobe. Se nan prevansyon, nan sitiyasyon ke nou ye jodi an, ke n ap kapab batay kont zafè kowonaviris la.